Pran wrong. Non, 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 non. Atis la, miche chante, miche ban m verite, menm lè m konnen l ap blese. Kèt! Miche byen enspire, wi. E mizik sa a, konsyans mwen fè konsyans mwen repwoche m, wi. Kon lòt bagay la, ou kwè si m rele madanm nan m ba l verite, ou kwè l ap kite m? E m renmen l anpil. Kèt! E la l di a, wi. Ou kwè tou? Si m pa di l sa, ou kwè si l vin konnen pou kò l, ou kwè l p ap yon lòt pwoblèm pou mwen ankò? Non. Sa mande a reflechi. E ou pa gen okenn zanmi ou ta pou ta rele ou ta esplike l. Sèl zanmi an m gen, vye Matyo a, rele l, li pral kouri pran tripotay la ale. E li p ap bon. E mwen pou bay verite a. Kenbe ban m rele madanm nan. Cheri! Wi. Ah, m pale w cheri. Cheri, cheri. Men wi. Ah. Oh, e la, kòman w bèl non ava? M la, m la. Cheri, bagay yo konplike pou mwen la, cheri. Sa gen yon gwo pwoblèm? Ah, m gen yon pwoblèm. E, avan tou, m gen yon kesyon pou ou. M gen yon kesyon m ap poze w. Èske w si ke w renmen m tout bon vre? Ah cheri, ou pa t menm bezwen poze m kesyon sa, si m pa t renmen w m pa ta marye avè w. Ah men ok! Men èske si toutfwa ke m ba w gen verite ou pa t konnen, si toutfwa m ba w verite a èske w ap toujou ret avèk mwen? Sa pa yon pwoblèm, m ap ret avè w. Poukisa? Ou gen yon pwoblèm? Premyèman, ou toujou ap mande m kòd telefòn nan m pa vle ba w li a vre? Ebyen, wè li menn. Imedyatman, Ou fè yon ve, wè li kòd la soti sou li. La, m ba ou l. Ok. Sa se yon premye verite. Sa yon premye verite ou pa t konnen. Wè, li pa gen anyen ladan li tou. Ou wè sa m di w la? Ou pa ta swa sa premye ou pa gen anyen ladan li. Bon. Gen yon mizik m sot ap tande la, li fè konsyans mwen repwoche m. Sa k fè ke m rele w jisteman ki pou m ba w verite. Èske w konn yon ti dam? Zanmi w lan. Mazlin, Mazlin. M te avè l wi. Ah, ou te avè l? Wi, m te avè l. Ou pa fache? Ou janm ye ansanm avè li? Ou pa fache? Sa bon, ou mèt ban m toujou. Ou pa gen ankò? Èske w konn ti sexy a? Sa k wo a. Sa k wo a. Jacqueline. Jacqueline. M te ansanm avèk li. Ankò. Bon, yè m te soti avè l. Kisa ankò? Ou pa gen ankò? Èske w konn ti dam ki toujou renmen danse a, ki zuzu a? Ki zuzu. A True Love. M te avèk li. Ankò. Gen toujou wi men. Kòm m gentan bo sa yo, konsyans mwen repwoche m, m p ap fè, gen de bagay ke m p ap fè yo ankò. Mwen menm tou, kòm w ap ban m verite, m pa ka kache w tou, m ap ba w verite. Kòman? W ap ban m verite, m ap ba w li tou. Kòm, ki verite w pral ban mwen la? Mwen m pa t janm konnen w te konn fè bagay sa yo non. Ou pa konnen Ale, nèg machin nan. Wi, Ale, m konn Ale. O, m konn Ale. Tout moun konn Ale nèt. O, li ban m woulib nenpòt 3 fwa. Non, m gentan konnen l ap, se te pou woulib la l ap ba w woulib. M gentan konn sa trè byen. M gentan konnen. Wi, se bon moun li ye. Gade, m te fè yon nwit avè l, m pase yon nwit avè l. M te twonpe w. Poutèt woulib li ba ou a, ou oblije fè yon nwit avè l? M renmen, m renmen fason l. Kòman sa? E poutèt ou renmen m? Sa ka rive. E ou menm ou pa renmen m tou? La di ay. Ou konn Matyo? Oh, bon zanmi m, Matyo e bon zanmi m li ye, bon patnè m. Ou pa sonje jou w t al fè 2 jou deyò a? Ou dòmi 2 jou. Wi, bon, m konnen misye bon moun misye, wi. M konnen sa. M pa t ka dòmi pou kò m, m te pè. M tou rele. Pè. Ou pa konn Froki? Ti kout, kout, kout. Wi. M te kouche avè l. M twonpe w avè l. Sa l gen la? Leve! M poko menm fin tou rès yo, epi w endispoze.